nou, si blan pa deside, si m ap di si blan, si KEP a pa deside bay kanè a vle se moun li dwe bay kanè a, men nou menm popilasyon an fò n al bay kanè sa nan eleksyon an pou n di nou p ap pran moun sa yo ankò. Non men se lè, se lè. Yo debake la, gon fòm dopozisyon, nèg ki nan opozisyon gon jan l fè l, nèg la leve anba maten l kraze tout paleman. Tout bout fin kraze, kiyès ki kraze yo? Opozisyon kraze yo wi. Opozisyon wi. Opozisyon wi, nèg ki nan opozisyon kraze yo wi. Bon. Tout kout fin kraze, gade se kawotchou yo boule sou yo. Nou pa pran nan fòm dopozisyon sa ankò. Pandan n ap pale de pouvwa, nou pa nan fòm opozisyon sa yo. Tout peyi demokratik, tout peyi demokratik gen opozisyon, gen opozan wi. Tout peyi demokratik gen opozan, men se kraze peyi a poutèt sa? Bay mobilizasyon a goch a dwat, fè brenk nan tèt moun la, kraze lari, kraze biznis moun, kawotchou a goch a. Fò n sispann ak bagay sa. M panse li trè enpòtan. E si gen eleksyon pral fèt la, nèg kap pran pouvwa a, nou bezwen lapè pou l dirije. Epi fòk gen okenn nèg la, m ta renmen gon lwa. Ekspètiz nou, metye nou se boule kawotchou.